Èske ou vle Bondye chanje lavi w? Si wi, ou vle Bondye chanje lavi w, ebyen rete la. Chanje lavi w se pa yon bagay ki fèt du jour au lendemain. Se pa yon bagay ki fasil, men li posib ak detèminasyon, lafwa ak aksyon klè. Se sa, lavi w kapab chanje. Gen kèk etap ou kapab swiv. Etap sa yo, si w swiv yo, lavi w ap chanje. Reflechi sou kote w ye jodi a, se premye etap la. Reflechi sou kote w ye jodi a. Poze tèt ou kesyon sa yo, Èske mwen satisfè ak jan m ap viv la? Kisa mwen bezwen chanje nan lavi m? Yon kesyon se, Èske mwen satisfè ak jan m ap viv la? Kisa mwen bezwen chanje nan lavi m? Si w poze tèt ou kesyon sa yo, ou va jwenn repons pou yo pandan n ap fè pakou a. Fè analiz onèt sou lavi w, lavi espirityèl ou, lavi emosyonèl ou, lavi finansyè w, lavi sosyal ou. Poze kesyon sou sa, fè analiz onèt sou yo pou w konnen kòman sa ye. Yon dezyèm eleman ki enpòtan pou w konnen, ou dwe toujou ekri objektif ki klè. Ekri objektif klè. Ekri sa ou vle chanje. Pa egzanp, mwen vle viv pi pre Bondye. Mwen vle sispann viv nan dezòd. Mwen vle viv yon kote ki apa pou Bondye e fè Bondye plèzi. Mwen vle amelyore relasyon m yo. E objektif ou yo dwe senp, mezirab ak reyalis. Yo dwe senp, mezirab e reyalis. E yon twazyèm eleman, ou dwe chèche Bondye an premye nan tout sa w ap fè. Nan tout sa w ap fè, chèche Bondye an premye. Lapriyè, li Labib, ale legliz, chèche direksyon Bondye. Nan Matye 6, 33, li di, Chèche dabò wayòm Bondye ak lajistis li, tout rès la va vini kòm degi, tout rès yo va ajoute. Men chèche an premye le royaume de Dieu. Yon katriyèm eleman, soti nan anviwònman kote ki pa fè Bondye plèzi, kote ou pa santi w ap pwogrese. Evite bagay, moun oswa kote ki mete w nan fè sa ki mal. Negativite, retire kò w la, mete w kote ou antoure avèk moun k ap ede w grandi dan lapawòl, k ap ba ou de bon konsèy, k ap ede w grandi nan tout nivo, nan nivo sosyal, nivo ekonomik, nivo espirityèl, tout nivo nan sosyete a. E sa yo, yo enpòtan anpil pou ou, pou w chanje lavi w. Yon senkyèm eleman, ou dwe aji sou sa ou aprann. Pafwa nou aprann, men nou pran yo, nou mete yo anba pye nou, oubyen nou jete yo, nou bliye yo, nou pa fè anyen, nou pa fè pyès aksyon, men nou bezwen sa nou aprann. Nou tande lapawòl, nou mete l an pratik. Nou te aprann yon metye, nou mete l an pratik. Tout sa nou te aprann, nou mete l an pratik. E se konsa n ap avanse. Pa sèlman mete yo, pran de desizyon, oubyen mete yo yon kote lè nou fin aprann yo, men se fè aksyon. Fè ti pa, ti pa, chak jou. Ti pa, ti pa, chak jou, menm si l difisil. Men, ou konnen, konsistans li pi enpòtan pase vitès. Chak jou, wè kòman w ka fè pou w jete vye abitid yo e ranplase yo pa de bòn abitid. Si gen move abitid ou te gen lontan, m pa konn ki, si w legliz oubyen si w pa legliz, pa egzanp, ou te konn fimen, ou te konn bay manti, ou te konn fè vye jalouzi, ògèy, mete yo akote. Ranplase yo avèk sa ki onèt, ranplase yo avèk sa ki bon, fè la volonte de Dye. E se konsa w ap wè kòman Bondye l ap pase avè w. Rete konekte ak bon enfliyans. Antoure tèt ou ak moun ki ka priye pou ou, korije ou, soutni ou nan nenpòt sa w ap fè. Rete la e konekte ak yo. E se konsa, ou menm, w ap grandi. Padone tèt ou nan chak sa ou fè, chak erè ou fè. Padone tèt ou, si ou tonbe, ou va leve, men ou p ap rete atè a. Pa dekouraje. Paske pwovèb la, nan Pwovèb 24:16, li di, paske jis la tonbe sèt fwa, li leve ankò. Konnen ke menm si ta gen erè k fèt, menm si ou ta bite nan lavi ou, menm si sitiyasyon an ta parèt difisil pou ou, konnen ou kapab leve ankò. Konnen Bondye kapab toujou chanje sitiyasyon an pou ou, li kapab remete ou nan pozisyon kote ou ta dwe ye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kouvri nou avèk gras li. Mèsi paske w ap pataje mesaj sa. Mèsi paske w ap abòne avèk platfòm sa. E se konsa nou va toujou rete konekte, pataje lè mesaj ansanm. Bondye beni nou.